So, pou valè soufri m soufri pou 2 an, so, aktyèlman m ap soufri toujou. So, m pa konn kòman m ap jere sa. Si m te konnen e de sa w t ap pale avè m, m pa t ap menm chita la, m t ap tou ale. Kanpe la, kanpe la. Bonswa wi. Bonswa. E ou menm demwazèl sa, e pa ou menm mwen te kwaze ansanm avè l lòt jou m te mande w pou Mano te di w pa t konnen an? Ebyen ou menm jan de rare sa ou pa vin pou lapè? Oh oh, m ka bouke di w m pa rekonèt Mano dabò m pa An se Mano sa w t ap mande pou li a? Ou parèt sou mwen tankou se sa m pa konnen o ki o kot zanmi m nan kot Mano. Ou panse m ta pral di w m rekonèt Mano? M pa konprann, sa k gen la? Kòman w fè w pa konprann nan? E timoun piti w ye? Talè w pral konnen bouzen. Granmoun ki non, ou konn tout sa w ap fè yo. Dayè m pa pral mouri pou ou. Madanm ou sot manke bat mwen la, avèk tout pitit ou akonpanye. Ou konnen si w ap rete mouri. M p ap ret mouri pou ou. Chak lè m pale ansanm avè w, ou pa vle tande. M pa nan bagay sa ankò. N ale papa. De kiyès moun nan ap pale la menm? M pa konprann. Bonswa Oscarline. Bonswa. Kòman w ye? Bon. Byen. Ok. Ouf. Oscarline, sa fè lontan wi nou pa wè. Anpil tan. Oscarline, kisa Julia Dassou genyen? Bon, moun sa yo, se lèt avèk sik pou yo ye. Pou m byen di w, gen yon lè m te soti, mwen t al fè yon ti mache, epi m te kwaze ansanm avèk Dasou. Epi nan menm lè a tou, m te kwaze ansanm avèk Dasou a, Dasou te bliye telefòn li. Men ta sanble Dasou t ap pale ansanm avèk mennaj li. Epi pandan l t ap pale avèk mennaj li an, li te bliye telefòn nan, epi Tati te vin parèt. Kounye a Dasou te vire sa, e Dasou k ap esplike m sa. Epi lè m kwaze ansanm avè Dasou, Dasou di, woy m bliye telefòn mwen. Paske m te mande Dasou yon minit. Dasou di, woy mwen bliye telefòn mwen. Kounye a Dasou t al dèyè telefòn nan, mwen te tou ale ansanm avè l. Arive nou, epi nou te wè Tati ta pran nimewo mennaj Dasou a. Depi lè sa tou, moun sa yo se lèt avèk sitwon yo ye. Ou konnen wè bagay sa, m pap ba w manti. E se youn rezon tou ki koz mwen ansanm avèk Djoulie jounen jodi a, wè nou rive nan mezi sa. Lè m kanpe Djoulie fwa dènyè m ap pale ansanm avè l, gade, pou jan l pale ansanm avè m nan lari an, yow, sa vrèman te ban m pwoblèm. E aprè sa, lè m rive lakay la, ou konn sa l fè? M pa konn, fò w wè yo depi lòtjou, ou pa wè l. Lè m rive lakay la, mwen jwenn li gentan sanble tout rad li. Li di m bon, li p ap ret lakay la ankò, se dja li pral jwenn granmoun li Ayiti. M di l pa gen pwoblèm. Depi lòt jou tou, li pa rele m, mwen menm tou m pa rele l. Dayè, m pa t dakò nan sa l t ap fè a. Imajine w, si w se matant Dasou, m pa pou ki mwayen posib ankò, se w pral mete Dasou nan fènwa. M panse ke li te kapab ba Dasou yon, Dasou te ka pran egzanp sou li. Bon, ki egzanp Dasou pran la? Antouka, Oscarline, m pap ba w manti, mwen wè m wè moun konsa, sa pa nan panse m ankò. M pap ba w manti. Djoulie, Djoulie pa nan panse m ankò. Bon, pandan w ap pale a la tou menm Dasou kite kay la, m pa janm wè Dasou, m pa konn ki wout li fè, ki wout li pa fè, menm rad li yo m pa wè nan kay la. Imajine w vrèman. Daprè si te ou menm tou, ki santiman w t ap genyen tou pou te ret nan kay sa? Men Dasou te ka di m ki kote l ale, paske m pa janm pran nouvèl li, m pa tande l menm, m pa konn kisa l genyen. Bon, Oscarline, antanke ou se grand sè Dasou, mwen sa m te kapab di, ke mwen menm tou, m se Bon, se tonton nou paske m te a matant nou. Sa m te kapab di, m ta swete ke pou ou menm avèk Dasou, pou n, bon, m pa konnen si ke w ap rejwenn li, ki kote l ye, paske Dasou se yon timoun li ye, e l pa ka lage nan lari. E tou pa konnen tou se te pa lakay mennaj li an li ye, bagay sa yo. M pa kwè se Ayiti l ale. Si te Ayiti l te ale, m kwè w t ap rele l sou sa, pa vre? Non, li pa kote mennaj li an non, paske m t ale kote mennaj li an, mennaj li an di l pa wè l tou. Bon, Oscarline, pou m byen di w, bon, m pa konn kote l fè, ou pa konnen. Antouka, Oscarline m prale. Mwen menm, m pral fè rechèch tou, tout kote m jwenn, si m jwenn li, mwen m a fè w konnen. Ou dakò? Paske m pa ka rete, ou konnen l deja fin solèy kouche, m p ap ka rete tande pitit. Ebyen ok dakò. Mèsi pou vizit la. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm non. Ok. Kenpòt sa m vle m ap fè w konnen tande. Wi. Ok, ok. Bonswa. Oh bonswa, ki bon vant voye w la? Pale m non. Mwen se menm vant ki mennen w la, e li ki mennen m la tou. Ou ka di m ki van? Ban m di w yon bagay. Fanm ou yo nan lari a pa ba w tan pou vin kote m ankò. Ou pa pran tan de mwen ankò, pa okipe m ankò, kite m a yon pitit sou bra m. Ki jan de gason w rele? Kite m di w, a pa chak lè w pale m de pitit, m toujou pran tan poutèt kisa m pa janm konn de ki pitit w ap pale m. An! Ou gen kè? Ou serye nan sa w di an? Ou pa konn de ki pitit m ap pale w? Machè, m di w, w ap pale m de pitit, mwen m pa konn de ki pitit w ap pale m nan. Kiyès pitit li ye pou mwen? Kiyès pitit? Wi. Pitit ou t ap ouvè pye m ou te mete l anndan m nan, se li menm m ap pale de li. M pa konprann sa w vle di la. W ap konnen l trè byento. Ou wè aprè de jodi an, piga w janm repete m bagay sa ankò. Paske w fin ban m yon pitit, w ap mache bò wòch ansanm avèk tout fanm ou nan lari an. Aprè m te wè grimas ou a wi. Li pa t di w sa? Li menm ansanm avèk yon lòt zòbòy ki rele yon ti dam, m pa konn non l, m te tande l t ap nonmen non l men m pa konn non l. Ban m di w yon pawòl, ou wè pitit sa, si w pa vle okipe l jan w vle l la w ap okipe l. Jan w vle l la. Sèl sa m te ka di w. Ebyen si se pou sa l deja pa okipe l. E vre? E sa w panse? Wi, l deja pa okipe l. E sa w panse? Mwen menm fanm Pòtoprens w ap okipe pitit la. Ah, bon sa e detay w ap di m. Kite m di w. Ou pa wè koulè m? Di m non. Ou pa wè koulè m genyen? Si w pa wè. M wè pote yon ti dominiken ban mwen. Mwen di w, si te pitit dominiken ou pran nan lari a, gade. Chache pran, pa pitit la mwen te ba li, hein. Mwen menm mwen nwa. M pa konn sa, sa e nan ou menm. Mwen nwa. Sa e nan ou menm. Gad de zen mesye. Non, ou pa wè ki koulè m genyen? E pa tout nèg Sendomeng nou gen sa pou defo menm. Ok, m byen kontan w di sa. Men nèg Sendomeng, fanm Sendomeng, nou pa gen pwoblèm avèk sa. E vre? Wi. Ou kwè nan sa w di an? Fanm Sen, nèg Sendomeng, fanm Sendomeng. Ou wè sa w te mete, ou te ouvè pye m pou te met pitit la nan vant mwen an. Wi. Kòm ou di pitit la se pa pitit ou li ye, jan w vle a w ap okipe l e jan w vle a w ap mache sou prensip mwen. W ap pase! Woy! Kite m di w. Ouvri zòrèy ou byen koute sa m ap di w la. Tande sa m di w la? M ap tann ou. Gade. Le jou ou kontre avèk Manou nan lari ankò, ou tounen pale ansanm avè l, m pral nan prizon pou ou tande. Ou serye nan sa w di an? Wi, m pral nan prizon pou ou. A vle di ou bay Manou nan plis respè pase m? Kite m di w. Ou wè Manou, m ap tann yon pitit Manou. Pitit? Pitit sa nan tou nen l l ap pase. Ou wè pou pitit sa fèt, se sou fyèl mwen l ap pase. Se sou fyèl mwen. M t ap fout misye yon kalòt wi. M t ap fout ou yon kalòt wi. W ap pitit la depi w pa okipe l, w ap okipe l kanmenm. Mwen menm ki di w sa, w ap okipe pitit la kanmenm. W ap okipe pitit la kanmenm, w ap okipe l kanmenm. Ou fin ban m yon pitit. Lè pou l lage m sa ou pa moun. Ou pa moun. Ou fin ban m pitit la epi ou fè w ap trete m. M pa gen pwoblèm frape m, ban m kalòt, sa w vle fè. Ou wè lè w wè Manou nan lari? Se sou fyèl mwen ap pase! Ni ou menm ni Manou nan! Se sou fyèl mwen ap pase! Se sa m di la, lè w wè Manou nan lari, ou wè fè tankou pa wè l. Pran pou pwazon pou. Non! Bebe! Bebe! Li ban mwen pitit li lage m ak pitit la. Jan m renmen w sa bebe, m fè tout mwayen posib pou m okipe w. Pa konprann, e pa w annik vini la, ou te kanpe nan. M ka pa antre, antre? Bon, ou gentan antre deja, e se ki lè ou chita la? E mwen pou mete sou kabann nan? Hola. Hola. M pa anbrase w tou? Non, ou pa gen dwa anbrase m, zanmi m ye. M pa pran ti bobo tou? Non. Ou toujou ap fè kòken menm. Bay sa m bay ansanm avè w la. Ja pale non. Oh oh. La nou pral kanmenm pale? Hein? Ok, vin pale. M pa konprann non. Ou toujou ap fè ti bagay kòken sa yo m pa renmen avè w la non. Anben chita pou n pale. M pa vin fè lanmou la avè w non. M konn sa wi. Pale nou kounye a. Di m kòman w anfòm? Wi m anfòm. M wè sa wi. Tankou nan jou m wè m gen bagay ansanm avè w la, m wè w vin pi bèl e m wè w vin pi gwo tou. Wi. Men genlè gen yon lòt moun k ap jere w wi, m pa konprann. Kòman w pa t vle moun te okipe m? Pou m te rete la nan kò w pou w fè m pase mizè? Non, m te gentan wè sa. M te gentan wè sa w te bezwen fè. Depi lè tout sa m wè m t ap fè pou m te ka ranje bagay yo ansanm avè w, m wè se ou pa t ka bezwen sa. M te gentan wè sa w te bezwen fè a. Kite sa la. Poukisa w fè m vin la menm? De tout fason, mwen menm m gen tout dwa pou m rele w nan telefòn pou m nan kay mwen. Oh, m pa gen dwa ankò? Di m non. Ou te gen dwa kanmenm? Tout tan m toujou gen dwa. E menm dwa m te gen a kòmansman an, e li m toujou gen toujou. Antouka, vin plis toujou. Wi. Wi, m konn sa trè byen. E pale non. Di m sa w ap di m nan. M anvi tande sa w pral di m nan. Mwen m poze w kesyon la, ou pa reponn li. Kisa? Ou mande m si mwen avè w kite, sa m bezwen konnen. Nou t ansanm toujou? Pou valè tout sa w fè yo, m avè w toujou. Enben si se pou sa, pa t gen madanm ak mari nan mond lan ankò menm. E avè m ou gen pitit la? Ah. Kiyès pitit w ap pale la? Di m non. Ou wè m gen sa m fè dominiken atè a menm? E pa pitit ou li ye? Men ou panse si m ta gen yon timoun, ou wè yon ti pitit mwen yon nwa l t ap ye, li pa t ap janm wouj. Kòm m gen, e dominiken m ye? Di m non. Sa vle di jan w ap pale la ou vle m kwè w? Cheri, de tout fason, m pa di w pou w kwè m. Men senpleman pou tèt pa m, m konnen pitit la pa pou mwen li ye, w ap konprann. M pa di pou w kwè m, w ap konprann non. Men m gentan konnen pitit la pa pou mwen. Sa pral de ou menm, depan de ou. Si w vle kwè m, w ap kwè m. Si w pa vle kwè m tou, m pa konn kisa m te ka di w ankò, men pitit la pa pou mwen. Oke? Antouka, chak fwa ou fè yon bagay, ou pale ansanm avè m, m toujou eseye konprann. Men m ta espere sèt fwa se pa manti w ban m. Kòman w di pou pale menm? M ta renmen w demontre m sa. Sa ki sa? Yon ti bo non, sa. Cheri, m ap vini, m pral fè yon ti pis. Ou konnen. E sa w gen w gen t al pipi a? Bon kote a konn lè m kole avè w. Don Love. Wi. M ka poze w yon kesyon? E tout dwa cheri ou poze kesyon. Ban m di w tout tan m fè m pa vin la, pa gen fi k antre la. M pa konprann sa w vle di non. Fi. Pa gen kenn fi k vin la cheri. Ou serye? Depi lè m vin la pa gen fi k vin la. Ay si w ta renmen bay manti a wi. E sa sa k fè sou kabann nan m sot jwenn talè a? E pou sa, Non, pa gen non, non, e sa w fè w poze m kesyon an? Humm, sa l ye? M pa konprann, de sa w ap pale m la? Wi, de li m ap pale w. Ah, cheri, bon konnen e pa mwen. Èske ou konnen mwen yon sèl k ap viv nan kay la? Sa w vle di pa la? Ou pa konnen ti frè m nan, ti frè m nan gen mennaj li. Ki bagay ti frè w ap vin di m la? Nan pòch ti frè w la sot tonbe talè a? Nan pòch mwen sot tonbe? Nan pòch ou wi, sot tonbe sou kabann nan. Non, non, pa bay manti, pa bay manti sa. Nan pòch mwen di wi. Anben m avèg. M ap bay manti sou ou? Cheri pa di sa. Ou konnen mwen avè ti frè m nan k ap viv nan kay la e ti frè m nan gen mennaj li, lè m pa la. Li vin ak mennaj li la, men m pa konn bagay konsa, bagay kapòt w ap di m la, mwen sa m konn de bagay konsa w ap di m nan. Epi je l chèch wi. Sa vle di ou gen kè w defann ou la Don Love. Kapòt la sot nan pòch ou mwen wè l epi w di se pou ti frè w. Kounya e ou ka jete kapòt yo pou li pa vre? Si se pou li li nan pòch li li ka tonbe. Cheri kite m di w. M pa bezwen tande anyen nan mwen. Sa w ye la, ban m pase. E kote w prale? Lakay mwen m prale. Kisa w ap fè lakay ou? Ban m pase. M te bezwen, m te rele w vin nan. An, ou te bezwen pou m te ka vin wè kapòt la ki te nan pòch ou a. Ban m pase tande. A, pran la menm.